An jeneral, men sa tout moun t ap tann lan. Nou wè l e nou pral ba w tout detay nan konbyen jou travay sa fèt e kòman ekip la motive pou ke yo rive deja koule premye baz pye pon an. Ok, sa se premye baz pye pon sou bò. Alò sou bò isit, ok, sou bò kote nou konn kanpe pou nou toujou fè videyo yo. Alò n ap gade lòt bò an, nou pral gen yon lòt dezyèm baz pye pon an ki pral kòmanse disi jodi an. A raple travay sa a li te kòmanse depi mèkredi, ok. An nou di jodi an la, pandan n ap rekòd videyo sa a, jodi a fè egzakteman 8 jou depi ekip la te anba a, yo menm yo te travay lajounen kou nan nwit pou ke yo reyalize premye pati pye pon sa a. Pa bliye ke nou se Mega HMI, nou toujou la pou nou pote enfòmasyon pou ou sou sa k ap pase nan depatman Sid lan, e pi presizeman nan komin Chantal, zòn Simit, kote ke yo gen yon pon y ap bay sou rivyè lan. Alò nou menm nou la pou nou pote imaj pou ou, enfòmasyon kòman sa ye. Ok. N ap gade la kòman ferayè fèt epi beton koule, jan ke m te montre nou nan videyo avan, yo te koule yon premye beton atè a, san fè, yo te trete sòl la, ok. La nou genyen ferayè ki fèt sou beton sa yo te fè nan premye a, epi yo rekoule l ankò. N ap gade tout chik fè ki rete yo la, se yo menm ki pral sèvi pou atant, alò, atant tèt pon an, ok. Kote ke machin, moto, pyeton pral pase. Travay la bèl anpil, li bèl anpil. A raple nou bò larivyè, ok, nan komin Chantal, zòn Simit. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube nou an, fè sa pou nou. Pandan w ap gade videyo sa menm, pran yon ti tan, al abòne avèk nou. E pataje videyo a, kite yon kòmantè pou di nou kijan w renmen travay la oubyen kisa w swete nou motive plis e korije pou ou tou. An nou gade ansanm e nou mèt pran tan nou gade kòman travay la. E travay la mesye enjenyè a mete tout li menm. E mwen te mande, yo di mwen ke travay sa egzakteman la, li gen plis pase 1000 sak siman k pase yè swa. Ok. 1000 sak siman pase nan travay sa. Sa se yon travay ki fèt yè swa, ok. Li te anviwon 11 è di swa. Li te anviwon 11 è di swa nou menm nou te anba, ok. Nou te anba, m ap montre nou la nan imaj la, yè swa kòman sa te ye. Li te anviwon 11 è di swa, beton an te apèn pral kòmanse yè swa. E m ka di w se yon beton ki fini egzakteman nan lè 6 è maten an la, ok. Li fini nan lè 6 è nan maten an la. Li bèl anpil. Travay la tou gen nanm, li gen fòs. E m pa regrèt ditou te asiste mesye yo k ap travay. Nou ka wè fè ki fè travay la, se pa yon ti fè. Epi jan mesye yo pran le swen pou ke yo fè travay la yo menm, se a felisite. Antouka moun Simit, m kwè ke nou kòmanse a yon bèl pousantaj la, kote nou pral genyen pon an. Ok, nou pral genyen pon an li menm ki yon reyalite vrèman pou komin Chantal, zòn Simit, kote moun Lahat, Diklè, e anlè Lafèm, Pò Sali, tout moun sa yo kapab pase sou li kounye a pou yo desann Chantal vin regle aktivite yo. Ou menm ki deyò peyi a, sèl fason ou ka ankouraje m mwen menm k ap fè travay sa pou ou, se abòne avèk nou, epi di zanmi w, fanmi w vin swiv chanèl nou an pou ke nou grandi ansanm, epi pou nou kapab toujou jwenn tout aktyalite k ap pase nan komin, nan zòn lakay ou. Rete branche avèk nou, nou la pou sa, ok. Ann fin asiste kòman sa ye, e tan sa nou menm nou ka pran yon tan pou nou reflechi kòman travay sa pral fini oubyen kijan l pral bèl tou. Ok.